Matye 7 vèsè premye pou rive nan vèsè dezyèm di, Pa jije, konsa pou Papa w ki anwo nan syèl la pa jije w. Toujou pran san w, toujou gen yon bon kè pou konprann yon moun k ap travèse yon sitiyasyon ki di anpil. Toujou fè efò pou mete tèt ou nan sitiyasyon moun sa. Si e te ou menm, ou t ap santi w menm jan. Si e te ou menm, ou t ap santi ke moun k ap jije w yo, moun k ap lapide w yo, pa byen fè. Ebyen, se menm jan. Fòk ou toujou gen yon kè de konpasyon, yon kè pou padone, yon kè pou konprann, yon kè pou pa jije sè, frè ou wè ki bò kote w lan. Pito, si w ka ede moun sa, ede l. Si w ka ba li lebra, ba li lebra. Si w ka lonje men w, lonje men w pou ede l. Lè w fè sa, lè w plante grenn sa nan tè, demen si Dye ve, l ap leve nan lavi w. Paske kèlkeswa sa yon moun plante, w ap rekòlte l. Ou te konn pale yon moun mal, ou te konn pale yon sè, yon frè, yon fanmi, yon zanmi mal, ou mèt ret tann kou pa w la. Demen si Dye ve, gon lòt k ap vin pale w mal. E l ap pale w pi mal menm, l ap fè w pi mal. Paske lavi a se yon boul li ye. Kèlkeswa sa w plante nan tè a, ou gen pou rekòlte l. Pa bliye grenn pawòl sa. Pa jije. Pa jije pou yon lòt pa jije w. Pa jije pou Bondye nan syèl la pa jije w. Men pito, toujou gen yon kè pou konprann, toujou gen yon kè pou sipòte. Bon dimanch. Babay.